An anglè, kòman w ka di 3 mo sa yo w ap gade sou ekran an la? Zong, dwèt, pla men. Nou tout konnen de kisa m ap pale. Let's go guys, nou pral avanse, ou pral tande vwa ameriken an ki pral di w kòman w ka di yo, bon aksan ameriken. Avan menm nou kòmanse, si w fenk tonbe sou paj la, abòne, like videyo epi pataje l ak zanmi w. Epi, yonn nan bagay ou kapab fè se kite good job nan kòmantè a yon fason pou w kapab ankouraje nou. Pou m di zong an anglè, m ap di. Nail. Nail. Mwen pral koupe zong mwen, kòman w ka di sa an anglè? I'm going to cut my nails. I'm going to cut my nails. Dwèt an anglè se. Finger. Finger. San pèdi tan, ann antre nan dènye mo a ki se te pla men. Ann gade kòman w kapab di pla men an anglè. Avan tou, kite good job nan kòmantè a. Pou di pla men an anglè, w ap di. Palm. Palm. Ann gade ansanm kòman w ka di bèl ti fraz sa an anglè. Mete lajan nan pla men mwen. Put the money in my palm.